Peyi sa w ale, n avanse pa bak chak ane. Lè w bezwen eksprime w pa pale, pa pale. Peyi sa Li pran m lanmen! N avanse pa bak chak ane. E sa w pot ban m jodi a? Lè w bezwen eksprime w pa Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Meni, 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 meni. Avanse pa bak chak ane. Lè w bezwen eksprime w pa pale, pa pale. Konsa l ye. Kaporal Lapli cheri, one love. Avanse pa bak chak ane. Men M60 lan. Men la m ap fè videyo. Men M60 k ap bay pwoblèm nan. M pran M60 lan, tande. Men ni, men sa m pran. Men ni, m pran M60 lan. Sa la, m pran M60 lan, tande. Ti Lapli, m pran M60 lan, Ti Lapli. Avanse pa bak chak ane. Lè w bezwen eksprime w pa pale, pa pale. Peyi sa w ale. Avanse pa bak chak ane. Lè w bezwen eksprime w pa pale, pa pale. Tèt mwen san penyen, m pa bwòdè, m konn sa. Men, m jis vin poze nou yon ti kesyon tou piti. Ou wè m pa pale fò, m vin poze nou yon ti kesyon tou piti, fanatik mwen yo. Èske nou ka di m nan dlo sa a, kote m wè genyen yon machin, kote genyen plizyè moun ki antoure machin nan. Èske nou ka di m kiyès ki anndan machin sa a? E la m pral moutre nou yon lòt foto, ok? M pral moutre nou yon lòt foto, nou menm nou kapab fè jijman pou nou di m kiyès nou te kapab panse ki nan machin sa a, ki lòt bò sa a. Se ekstrèmeman enpòtan, e m kouri la, m moute la, vin fè ti videyo sa a pou m pale ansanm avèk nou. Pa bliye yo toujou di w sa w fè, se li ke w wè. Se ekstrèmeman enpòtan, sa w fè se li w wè. Ebyen, jodi a, nou jwenn prezidan Jovenel Moïse, li menm ki anba dlo, ok, prezidan Jovenel Moïse anba dlo zanmi, ebyen ou pral sezi wè sa pou wè ke prezidan Jovenel Moïse la anba dlo. Ebyen kote prezidan Jovenel Moïse ta pral? Selon enfòmasyon nou gen la, prezidan li menm li te rive, li tap rive al ouvè kò l nan Jean Rabel, nan komin Jean Rabel, ebyen men sa ki rive prezidan nou an mesye. Jodi a ann fè yon ti analiz, jodi a nou pa ap sou ri. Ann fè yon ti analiz, ann pran Luis Abinader ki tou pre Jovenel Moïse la, ok. Luis Abinader ki tou pre prezidan Jovenel Moïse la. Èske nou panse Luis Abinader pral deplase, pral kite Pòtoprens pou al nan Jean Rabel? Ebyen se konsa l prale sou 2 grenn machin, epi li konnen l pral janbe rivyè. Alò pou Luis Abinader pa gen tan genyen yon sistèm de sekirite, yon sistèm de kominikasyon ki pou di Luis Abinader, ebyen, prezidan, la, tèl kote, tèl kote ou vle vin vizite a, ebyen, gon rivyè ki an kri, ebyen, ou pap kapab travèse, se nan elikoptè pou vini. Ebyen, gade prezidan nou an. Jodi a, m panse ke se sa yo ki fè ke y ap pale nou mal maten, midi, swa. Ok? La, pèsonn moun pap vin di m se aksidan, nenpòt moun te ka viktim. Non, pa gen sa, pa gen nenpòt moun. La, ou pap vin ban m nenpòt moun te ka viktim. E mezanmi, men prezidan Jovenel Moïse, men kòman Jovenel, mesye, an, kèt, prezidan, ban m fè yon ti pale avè w. Prezidan, kòman w santi w kounye a, antanke prezidan, kòman w santi w? Gade, gade, gade eta prezidan an, hein, hein, gade eta prezidan an, mesye. Mesye, mwen menm m di kèt, jan de bagay sa yo, la, depi w wè se pou 1000 goud nou t ap vote, ebyen, m garanti nou, pral gen eleksyon an Ayiti. Li enpòtan pou n konn kiyès nou pral vote. E m wè ke te gen sa ki rele manifestasyon kont Jovenel Moïse. E pandan te gen manifestasyon kont Jovenel Moïse nan kapital peyi a, ebyen ou pral jwenn Jovenel Moïse menm ap navige anba dlo nan Jean Rabel. Kounye a ou pral di m se pou bon sitwayen? Non, si Jovenel te yon bon sitwayen, manti, m pa kwè e konsa l t ap dirije peyi a. Jodi a gade pou nou wè. M swete tout fanatik prezidan Jovenel Moïse yo. tout fanatik PHTK yo, mesye, pran konsyans ke genyen yon movèz administrasyon. Si te gen pon k te fèt la, toutan Jovenel Moïse ap fè elòj, ke l ap fè wout tout kote, men, men, men la, men la, men prèv la la, ebyen yo toujou di sa w fè se li w wè, ebyen se li prezidan an ap wè jodi a, ok, men li, men eta prezidan an, ok, men eta Jovenel Moïse la, pesonn moun p ap vin pale ban mwen la, mwen menm men l la, n ap gade l, li t ap navige nan dlo, sekirite l, sekirite l dèyè l, Waw se tris alò m kite rès kòmantè yo na fè yo di sa w panse de sak rive jodi dimanch lan la kote ke prezidan Jovenel Moïse manke neye prezidan manke neye nan yon dlo enben si w wè dlo a ap vini enben sistèm kominikasyon yo ta gentan di w la gon yon rivyè enben sekirite yo ta sipoze di non yo pa ka rantre nan dlo a sa n t al dèyè kote n prale n ap fè kanpay enben men li enben lefèt si n ap jodi a. Si prezidan peyi a se konsa lap navige nan yon dlo, ebyen si se te yon malere mesye, ki ak 2 machin, nèg la gen, nèg sa yo gen yon kòtèj ki gen 2 machin. Alò jodi a men ni, nou wèl, nou wèl, nou wèl men ni, prezidan Jovenel Moïse ki tap navige ebyen nan yon rivyè, ebyen men, men, men ni, men la nap swiv li. Ebyen m ale tande, nou mèt fin fè, fin fè rès kòmantè yo nou menm. Di sa n panse de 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 sa k pase la. Babay, babay, babay zanmi m nan yo. Kòmante, like, pataje, di sa nou panse de sa k rive jodi dimanch lan. Ebyen, prezidan Jovenel Moïse t ap navige. Bon kot, bon kot, li pa gen pisin lakay li, nan rivyè a l t al benyen.